Kasav la tou melanje. Kote kasav la? Kote tabak an boutèy? Kote mayi griye a? Mayi griye a kon kola wouj. Tout bagay ladan kanmenm. Se pa gen ankò. Poulet pa nan sak, eh? Well. Kabak te gen bay yo. M pap gen kote m kanpe. Wi. M pap gen. Ki moun? Si m pap gen. Wa ki? Si m pap gen. Non monchè, a monchè. M pran sa y bezwen. Kote poulet pa nan lestomak. Ba, mezanmi. Bon, la pou li. Voilà, marshmallow jan w vle isi. Oh, Pral pa nan ka bay pi bwè nan. Bon, la, la, goumen ki pa pale ba. Ou pa konnen ki sa m te. Alon bèl baton granmoun nan papa. Ok. Bon. Kounya, limyè a, degaje w. Kote poulet? Ey la. Li pa ban m yon ti dola menm. Yo pa se ou gen wè. Seri. Love you so much. Li fini kui. Ben poulet piti ye, mesye, nan pye ale ba, nan potal la. Ben poulet. Sere poulet. Monsieur le ba vle tiye chwal. Li pran san li mete lan koko. Mesye le wa san. Granmoun, mapiti a nan bwa w. Abiman nan bwa w. Men li pran san li mete lan koko. Son kouto mesye pou tiye poul la leba. Li pran san li mete nan koko. Li pran san li mete nan kote patwon. Kote patwon leba.